se Toya. Ki gen, yo rele m Martine Phébé, men m rele tèt mwen Toya, ke nou tout konnen deja. E Dark se nan men m ke li te ye. Avan m kòmanse, mwen vle remèsye chak grenn moun ki te toujou la, k ap sipòte m, k ap pote kole. E chak grenn moun ki kanpe pou defann malgre tou, malgre tout pawòl ki kanpe pou defann. Mèsi. Moun ki rete net yo tou mèsi. Moun ki pale tout vye pawòl yo, mèsi. Mwen pa te ka toujou gen kouraj, mwen te ka toujou fè yon jan pou m pale. M te ka, se te se moman, m pa t ka jere sa, men m te kapab pale. Men m di non, m pa gen pale pou m pale kounya. Men m ti aske moun yo pale dabò. Men avan ke m pale, m envite nou al tande deklarasyon manman Da, deklarasyon tonton, de tonton Da yo, deklarasyon grann Da. M envite nou, m envite nou, m priye nou an gras. Al tande. Tèlman vle kout, men istwa tèlman long. M ap wè kòman m ka ale vrèman rapid. Avan m kòmanse, paran timoun sa yo gen 13 timoun nan men. Se pou sa m te repataje videyo yo. Yo gen 13 timoun nan men. Nan 13 timoun ke yo gen nan men m nan, mè di w antou m gen 40 timoun. Nan 40 timoun, mwen gen 16 ki nan men m. Mwen gen 5 Pòtoprens, Dat ap fè 5. Jiskaprezan, m poko ka admèt Da pa la. Sa, se yon bagay m poko ka bwè. E m gen, Dat ap fè 5, epi m gen 11 isit. Wi, gen moun ki kritike kòman manman Da fè gen kouraj pou l pale, m poko kapab. Petèt paran Da poko konnen, poko konnen ki enpak, ki pwoblèm, ki sa Da te reprezante, li poko konnen sipò, li poko konnen tout sa. Men mwen menm mwen konnen yo. Mwen konnen yo. E m panse nan 3, 4 mwa, m panse l pral santi pitit ke l pèdi a. L ap santi sa. Epi, m vle kout. Da monte Pòtoprens le 2. Videyo wè m te mete a, nou te wè l. Lè m pibliye videyo a, Da gentan rive Pòtoprens. Paske dabitid se sa m fè, m pa tou lage videyo lè m ap fè yon aksyon nan sans sa. Li rive, m lage videyo a kote ke l t ap kriye anpil, li pa t vle ale, men yo te di m lekòl le 3, men m te vle Da kenbe plas la. M pa t vle al sal kanè de leson l ankò, ok, paske yo te fè sa deja, paske l te pèdi kèlke jou lekòl malgre l pa t la, poutèt li pa t al lekòl, yo sal kanè l. Epi m voye l. Men manman te gentan di m konsa, gen aktivite grann nan ap fè, priyè 6 janvye, se 6 janvye yo fè dans tout sa. Men li pa t met aksan pou Da pa monte. E m te di l lekòl Da se 3. Men m pa t wè l te twò met aksan. Men nou pa t wè m te voye Da an kachèt, m te di sa an piblik. Da prale, Da te kriye. Epi lè ke Da ale, li rele m swa, m kwè l rele m 3. Li di, li pale sou yon ton avè m ki inabityèl. M di Lina, ou pa bezwen pale konsa. Da e pitit ou li ye. Ou bezwen Da. M ap bay lajan machin, m ap voye w al dèyè Da. Li di ok, tout sa. Men lòt timoun yo still Aken, nan lokal la. Epi lè ke yo, sa mwen rive, li di m Da dodo ap tèt fè mal. M di se nòmal paske l kriye anpil. Li pa, li te enkonsolab. Da te vrèman enkonsolab nan jou sa yo. Epi mwen di l, èske l ap ka al lekòl la? Li di m wi. Li di m, li di l prale, fò l kenbe plas la, tout sa. M di ok. Kounye a, lè ke li ale, mwen di, nan demen sa mwen rele m, li di, ah, Da vin gen senti fè mal, li gen fyèv. M di, ah, e li menm ankò, m di kèt, m di se Da ki rale maladi sou li, e m kòmanse ap pale. M di m pa la Da toutan, m pa konn jan pou m pa la Da, mwen toujou la, m vle l ke l asire. Li di m non, Toy, gon fyèv deyò a, petèt se li menm, petèt. M di wi, men kanmenm, Da atire l sou li paske l te kriye twòp. Epi, m kwè le 4, m fè sa mwen mennen Da ban mwen, pandan ti lòt timoun yo al lekòl, m fè l kite m, m fè timoun yo al lekòl, epitou m fè l mennen Da ban mwen, m al pran Da nan wout. M pran Da, m desann avèk Da. Epi, lè m desann avèk Da, m di manman Da, Da la, Da vini a tout fyèv. Li di, ah, gon fyèv deyò a vre wi. Li di, ou pa bezwen voye l lopital. M di, ah, m te panse a sa tou wi. Li di, si l al lopital, y a di se kowona l gen. M di, m te panse a sa tou wi. Paske yo deja gon piki tou y ap ofri moun. E deyò a, m pa, si w di sa, m dakò. Pou moun k ap di m poukisa m pa t mennen l lopital. M te kontakte manman l pou tout bagay. Epi, lè l di m sa, m di ok. Apre sa, men m kontinye fè tout remèd, tout bagay. Epi, Nan 5, m voye Da ale ansanm avèk tout lòt timoun yo, paske fò lòt timoun yo te monte pou yo fè travay tou sa. M voye y ale. Men l te menm di pou lòt timoun yo pa al lekòl. M di non, si yon priyè le 6, se pa timoun yo k ap fè priyè a. Yo dwe ale lekòl. M te voye timoun yo lekòl kanmenm, menm si lekòl la pa t fonksyone vrèman nan sid. Epi, lè Da monte ansanm avèk lòt timoun yo, yo wè l ke l malad. Men Da potko nan kouche vrèman mòlòlò, oke. Li te toujou sou de ti pye l ap mache. Kounye a men Da ale. Men lè Da retounen nan demen, paske Da pa vle rete. Da pa vle rete anlè a. Lè Da retounen, yo menm ankò k rele m di m Da pa vle tounen, pa vle rete. Lè Da retounen, Da di m, e Lina di m, ou konn sa Lina di m manman? Li di m se nou tout wi ki t ap gen fyèv la. Ibo di l t ap bay nou tout fyèv la. La m fache, m estomake. M di sa sa vle di? E m konnen Ibo se li ki travay ak grann manman, ak grann Da. E paske grann Da se manbo. M di sa sa vle di? Paske m pa tolere sa. M pa tolere sa ak kèlkanswa espri a. M pa vle sa. Epi lè l di m sa, m di sa sa vle di? M rele Lina. M di Lina, pa Da di m konsa. Ibo di se tout timoun yo l t ap fè malad. Sa sa vle di? Li di non. M di, li Da di m se ou ki di sa. Li di non, l pa di sa. M di Da, ou pa di sa? M di ebyen oke. Nan demen m voye Da monte, m di fè Ibo benyen Da pou mwen. Ibo, yo pa fè Ibo benyen Da. Yo pa fè anyen. Malgre 6 janvye a pase Da pa benyen. M retounen. M di a, si se bagay bitasyon tou, Da p ap gen, p ap vrèman bagay. Vrèman vre Da retounen. Apre 6, yo mennen Da ban mwen le 7. Paske Da pa vle rete, se papa Da ki mennen Da ban mwen. Da vini sou de pye l, li mache, malgre l toujou malad. Lè Da vini, toujou kontinye fè remèd, tou sa pou Da. Yo mennen Da ban mwen le 7. M kwè manman di l se 18 l al wè Da. Pa vre? Depi le 7 la, m pa gen okenn fanmi Da. Nou wè Da chaje fanmi la kounya? M pa gen okenn fanmi Da, kit tonton, kit matant, kit grann, pa gen youn ki janm mete pye. Sèlman timoun ki deja responsab ki nan lokal la ki mete yo la ansanm avè m. Yo wè tout bagay. Kounya, pa gen paran ki janm mete pye. Pase, pou m pale a Da, fò m fè yon kri pou Da tande. Da wi. Si m pa fè yon kri, fò m gon fwèt a branch nan men m pou m ap fwete. Se swa ke m fout l yon kout fwèt nan pye, ou di mwen m fè aah! Pou Da tande. Kounya gon yon lòt manman paran timoun ki vini laba, ki rete tou pre m nan, ki di Toya, 18 la, li di Toya, rele paran Da. Paran Da pa janm met pye non, nou tande? Depi le 7 yo mennen Da ban mwen. Paran l pa janm met pye. Li pa menm yon fèy, m pa di moun yo pot lajan ban mwen, menm yon fèy. E m fè, m toujou di tout timoun yo sa. Depi yon bagay pase, m toujou di tout timoun yo, m di nou wè sa k pase la, nou wè sa k pase, nou wè. M eksplike yo, paske m pa vle yo repwodui menm bagay la, paske m ap yon batay m ap mennen. Kounya, li di rele paran Da. Mwen voye moto al dèyè manman Da. M di kèlkanswa paran w jwenn, vin ak youn pou mwen. Lè yo vini, m te trè fache. M di kòmsi la nou gon pitit malad. M di malgre Nayou moute l ap eksplike nou kòman ka Da ye, pa gen nou youn ki mete pye. Epi yo di non, m panse Da ta bagay, m panse se fyèv la, m panse, yo toujou panse. M di ok. Nyal epi lè manman Da pran Da, l vire Da. Li di si genyen, genyen, si pa genyen, pa genyen. Li pale, li pale. Matant Da te tou rive sou plas osi. Nou wè toulède nan videyo a. Videyo m konn abitye fè ak yo. Li pale, li pale. M di wi, m konn Da sot nan lakou. M di men avan tou, m ap ban nou yon po kleren, m ap ban nou yon sachè balèn. Paske m konnen dabò fò n limine pou n konn sa k pase. Kit grann nan te manbo, se youn. Men m vle sa. Kèlkanswa m te vle sòti a Da, mwen vle konnen sa k pase. Dabò lakou a dwe di m sa k pase. M tou ba yo tout bagay. Yo ale ansanm avèk Da, menm moto a. Men gon lòt demwazèl ki laba, Woodline, grann li te voye rele l. Kounya, Woodline t ap moute dèyè yo a. Men jan manman Da fè a, se kòmsi pa gen plas. Yo di non gen plas. Yo fè Woodline moute dèyè yo. Yo tou monte ansanm. Da pa t gen bouch vire. Da pa t gen tan fè, m pa konnen. Da pa t konsa. Da te malad. Da pa t ka kanpe. Kriye pa leve lanmò.